Hello mes amours, hello mes chéris m yo, kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye? Byen avan ke mwen kòmanse, mes amours, m ap di mèsi. Mèsi a nou tout ki pataje chanèl la. Mèsi a nou menm ki subscribe e welcome avèk tout nouvo bebe m yo nan fanmi an. So, jodi a, mwen pote yon meditasyon. An nou vini pou nou medite ansanm. So, gen yon bagay ki ap fwakase w, ou konn ap di ke ou met nan tèt ou ke swa se moun ki fè w, oubyen ou konn santi ke ou mare. Mwen vle di w ke ou limite tèt ou twòp. M vle di w ke ou santi nan ou menm ou panse w gen rival. Ou pa gen rival, paske Bondye s on Bondye san rival. So, pitit li pa ka gen rival non plis pou li. You know, so, ou ka travay, gen bagay ou kapab reyalize. Anpil fwa se nou menm ki mete ke, oh, m p ap fè tèl bagay, paske ou santi ke, egzanp, oh, m te nan tèl lise, m te nan tèl kolèj, swa etan Ayiti, m p ap fè tèl biznis. Oh, mwen menm, mwen menm m p ap fè tèl bagay. Let me tell you something, il n'y a pas de sot métier. Ok? Pa gen sot metye. Anpil fwa nan nou, gen bagay nou te kapab reyalize, Bondye kapab pase avè w, men piske fason ke ou konn jwenn benediksyon, se ou menm ki repouse l. Se ou menm ki repouse l. You gonna ask, Barbara, how you say that? How you know? Oh yes! Paske defwa gen de bagay ou ta kapab fè, pou fason ke w konplekse a, pou fason ke ou wè tèt ou, ou di, bon, mwen menm, m pa pral vann pistach la. Oh, mwen menm, mwen menm, m pa pral this, m pa pral that. Let me say something. Ou kapab jwenn yon zanmi ede w yon fwa, de fwa, oh yes. Ou kapab jwenn yon fanmi ede w nan yon pwoblèm. Men ou p ap jwenn sa toutan. Try pou wè ou menm kòman ou kapab reyalize yon bagay pou tèt ou demen. Travay kòman ou kapab wè fiti demen. Èske w konprann sa m ap di w la? M ta renmen ke nou konprann. An nou chita, wè tèt ou. Wè tèt ou, gen de bagay ke w te kapab rive fè, men piske nan twò konplekse, ou p ap fè l. Genyen, gen dwa tou ki soti Ayiti, swa k al nan yon lòt peyi etranje, epi tou nou jwenn yon djòb, nou di, mwen menm m pa pral fè tèl bagay. My dear, se konsa pou kòmanse, pou rive. Si w panse ke w pral pran mach eskalye lavi a pa de, w ap tonbe. Mach eskalye lavi a mande pou kòmanse l pa on sèl, w ap rive. Pa rivalize tèt ou, lavi a dèfwa konn pa mande pou w twò konplekse. Paske gen de moun ki rive, si yo ta pran di w etap yo rive. Oh, w ap di kèt, men kòman w fè ou la toujou? You can do it! Pa rivalize tèt ou. Se avèk yon ou konn fè manba, ou gen moun ki ka konn fè manba. Do it! Try to be your own boss, ok? You can do it. Ou nan travay la, pote yon ti bagay, yon ti pistach, yon ti pate vann. Paske ou gen pou gran demen. Aprann pou nou reve gran. Aprann reve gran. Paske Bondye, Bondye, nenpòt moun ou wè ki di w konsa ke ou p ap ka anyen demen. Yes, you can. Ou kapab avèk Bondye. Il suffit ke w kwè. Il suffit ke w pa rivalize tèt ou. Il suffit ke w pa sispann panse ou kwè m kapab. Il suffit ke dèfwa ou konplekse twòp. You know, ou konplekse twòp. Love yourself, be yourself. Don't change for nobody. Pa chanje pou pèsòn. Pa chanje. Defwa nou ta ka fè de seri de bagay. Defwa nou kapab rive. Men poutèt sa moun pral di de ou, poutèt sa moun pral panse de ou, you don't do it. fè l. Pa fè yon bagay paske w panse, oh, kondisip mwen an pral wè. Mezanmi, si yon pwofesè vini, l wè m ap fè tèl bagay. Girl, you do it for your pocket. Lè ou ouvè kòb la, l ap pou ou. L ap pou ou. Ok? Ou pa pral nan mande moun ankò. Ou pa pral nan bagay mande moun. So, you can do it, girl. Don't stop. Gade, di nan ou menm, dèzojodi w ap gade videyo sa. Pwononse sou tèt ou. Dèfwa fò nou aprann pwononse sou tèt nou. Epi tou, gon bagay tou, lè n ap priye Bondye, dèfwa, ann aprann remèsye Bondye pou sa l fè deja yo. Ou konprann? Avan ke nou, dèfwa nou mande, nou mande, nou mande Bondye, nou mande Bondye, ann aprann remèsye l. Ann aprann montre Bondye jan nou rekonesan de byenfè yo nan lavi nou. Epi, reyalize ke ou kapab. Girl, my boy. Jodi a m vin di w ke ou pa gen limit. Si w te panse gon bagay ki ka limite w, kèlkeswa sa w wè yon moun fè, ou kapab fè l. Yon moun ou wè k rive nan yon pozisyon, ou kapab rive ladan l. Ou kapab rive ladan l. Men se si w vle. Travay pou li. E yon lòt konsèy m ap bay, si ke pa egzanp ou menm ou Ayiti, ou ka konprann si w aprann medsin oubyen ou renmen enfimyè, yon bagay konsa, try pou w aprann yon bagay pwofesyonèl. You know what? Ou konn poukisa m di w sa? Paske ou pa konn kot lavi ap mete w. Lè m di w yon ti bagay pwofesyonèl, ou konnen mekòp alamòd kounye a, try pou w aprann fè mekòp. Ou konnen cheve, wig la alamòd kounye a, try pou w wè kòman w ka mete l. Ou wè medam yo nan renmen fè zong, try pou w wè pou w ka fè zong. Try, gen kwochè, try pou w wè kòman w ka fè kwochè. Epi, ou pa konn kote demen ap mete w, try pou w konn fè mekanik. Sa e ti bagay pwofesyonèl, ou pa konn kote peyi ap mete w, lavi ap mete w, epi w gen dwa tonbe nan yon lòt peyi. Ou konn kisa k pral ede w? Ti bagay pwofesyonèl ou te aprann nan. Ok? So, Bondye gran, guys. Bondye gran. Bondye gran. M vle w reyalize ke Bondye gran. M vle w konnen ke pa gen moun ki ka limite w. Sou anpil fwa nou konplekse. Pa panse ke sa moun di de ou ka anpeche w. M toujou ap di sa nan tout videyo. Don't think what people say about you can stop you. No! Pa kite kritik stop you. Be yourself. Toujou ou menm. Fè de ou menm. Paske wè si w al eseye chanje, w ap parèt fake. W ap parèt pa ou menm. But toujou ou menm, w ap real nan sans lavi w. W ap real nan sans lavi w. E w ap avanse. Ok? Mwen renmen w. Mwen te pote konsèy sa pou ou jodi a. Apati de jodi a, m vle pou w leve. Gade. Leve! Ou te kanpe? Ou te stop, right? Ou te kanpe. Gade, sekwe kò, sekwe kò. Di wi, m kapab. Why not? Men sa m ta renmen ye. Wi, m kapab. M ta renmen fè yon biznis, m kapab. Paske se pa toutan yon moun ap ka ede w, my love. Try, try, try. Ou pa bon nan plan A sa? Go to plan. Ale, gade, pran plan B. Pran plan C. E priye. Fè Bondye konfyans, w ap reyalize l. Fè Bondye konfyans, w ap rive. Fè Bondye konfyans. Gade, whatever the sa people say behind you, y ap toujou dèyè do w. Y ap toujou dèyè do w. E menm lè w ta yon moun avanse w, ou konn poukisa l avanse w? Se paske ou menm. Ou poko konprann, ou poko konprann nan sa w ye la menm. Ou poko konprann non. Li ale kite w, kite l ale. Men ou menm, pito mize ou pote bòn nouvèl. Paske lè Bondye ap pase avè w la, Nan ti bat je. Nan ti bat je, w ap reyalize rèv ou a. Men aji fò. Pa sispann priye. Pa sispann jene. Pa sispann, gade, pa sispann jemi devan Bondye. Epi w ap reyalize rèv ou. I love you guys. Se te atis Barbara. E m ap toujou la pou m pote bon jan, bon jan konsèy. E chak lè w ap gad konsèy mwen yo, try pou fè yon simple meditation nan ou menm. And then, have faith in God. Priye. Tout bagay ap reyalize. I love you so much. I love you so much. Ou menm k ap gade videyo a. I love you. I love you. You can do it. Mwah.